Ey ti madanm, m pale w. Ou menm, ou menm, avè w m ap pale. M pale w. Èske w ka fè diferans pou mwen ant yon pwodui blanchisan ak yon pwodui eklèsisan? Ou pa t konnen non. Ebyen, pran ti chèz ba w chita, m pral rakonte w. Anpil fwa nou konfonn pwodui blanchisan ak pwodui eklèsisan. Nou toujou pran yo pou menm bagay. Pa vre. Yo pa konfonn yo ditou, yo pa menm bagay. Yon pwodui blanchisan se yon pwodui ki la pou blanchi po, dekolore po e menm agrese po. Li fèt avèk engredyan agresif tankou mercure, hydroquinone, kòtikoyid k ap domaje po a. Yon pwodui eklèsisan se yon pwodui ki la pou inifye po, ba po w yon ekla natirèl avèk yon bèl koulè natirèl. Li fèt avèk engredyan tankou vitamin C, curcuma, kawòt, lalwa, elatriye. Pwodui sa yo pral diminye, elimine tach sou po san yo pa agrese po. Donk, chwa pa nou se chwazi pwodui ki fèt avèk engredyan natirèl eklèsisan, tankou pwodui Rosedale Cosmetic yo ki genyen yon gam ekla natirèl, yon gam eklèsisan natirèl ki fèt ansanm avèk curcuma, avèk lòt engredyan ankò. Nou gen savon sa, si w gen bouton, tach, e tach nwa ki pa vle soti, ou gen tach bò kwis ou, ou gen bouton, ou gen akne, ou gen po gra, savon sa a, li bon pou ou anpil. L ap elimine bouton, l ap ba w yon koulè natirèl e l ap ba po w yon bèl ekla. Nou gen sewòm lan tou ki fèt ansanm avèk menm pwodui an ki fèt avèk engredyan natirèl tankou curcuma, e curcuma, kawòt, k ap netwaye po w, k ap ba po w yon bèl koulè. Nou gen krèm lan ki pral idrate po w. Nou gen krèm lan k ap idrate po w, netwaye po w, elimine tach sou po w, ki bon anpil anpil. Nou genyen, si w se yon moun tou ki gen yon po ki sansib, nou gen savon avwàn sa ki fèt ansanm avèk avwàn diri. Li bon anpil pou moun ki gen po sansib, pou moun ki gen po sèch, ok, pou moun ki gen egzema, li bon tou pou moun ki gen bouton. Li bon pou ti bebe ki toujou gen egzema, ki gen bouton. L ap netwaye w, l ap elimine tach sou po w, l ap ba w yon bèl ekla natirèl. Donk, si w vle gen yon po an sante avèk yon bèl ekla, chwazi pwodui Rosedale Cosmetic yo ki fèt ansanm avèk pwodui 100 pou 100 natirèl. Si w te renmen ti videyo sa a, pataje, like pou plis konsèy bote. Se te avèk nou, Rosedale Cosmetic. Bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bizou!